pa mèg. E sa k fè misye mèg konsa tou? Misye mèg menm. Ah, ok. A rezon fanm vwazinaj. Ou wè jan misye gran, vwazinaj k ap pran pwoblèm nan men. An verite, si m konnen m pa pran lari a, pa ki gaz mwen fè? M pran gaz, m pase sitwon, anyen, m pase pat, anyen. Ou wè misye gran nan eta sa. Mennen menm chodyè mwen moute lakay mwen. Menm chodyè. 75 goud ti mamit vini vann pou gran nan eta sa. Eh, kòman nou ye la? Ah, mèsi. Yo di nou bonswa, mesye. Diskisyon, m ap di nou bonswa, e diskisyon n ap fè, n ap pale anpil. Kòman nou ye la? Sa se yon bès? Se yon bès? Talè pè a, talè pè a. Anvan m reponn, nan dechoukay ou sot pran sa, pè a? Nan dechoukay. Ou wè m sanble moun ki sot nan dechoukay? Oh, pè a, sa move. Se pa konsa peyi a va gade. Tande, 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 elèv lekòl nou ye nan lè sa. Nou pa sipoze anndan sal, mesye. Oubyen, èske se pa politik n ap regle la? Nou pa nan politik, pè a. A, deplase al lekòl! Ale! Al lekòl! Al lekòl! Al lekòl! Timoun nou ye nan 10 è di maten pou nou chita la, nou pa al lekòl. E nou menm jèn gason, sa k pase? E nou pran lari a, e lari a, nou bal. Nou pran lari a? Pa gen travay, pa gen yon travay pou nou chache pou nou fè. Ou wè, a di pa travay. E la fè 3 jou pa janm soti. Pa janm soti. Sa fè 3 jou pa janm ale. Menm chodyè pa moute lakay papa. Chodyè pa moute lakay. Sa k pase? Nou sou do gouvènman oubyen nou pou gouvènman? Sou do gouvènman nou ye. Se lè moute a, lè moute a, m gade toutan. Toutan. Se lè moute a, m. Kouche, kouche, kouche. Kouche, kouche.